Bonjou madam, e kijan w ye? Mwen trè byen. Ok. Nou aprann ke ou pèdi e pitit gason ki gen sèlman e 19 lane. Esplike nou e kijan sitiyasyon an ye menm. Bon, se, ou konnen depi e zòn nan an gè a, pandan zòn nan an gè a, m gen timoun yo, m pa gen kote pou m ale. Si m te gen yon lòt kote pou m t ale, mwen t ap deplase. Pandan pitit lan li la, se timoun zòn nan, chak kou mesye yo ap fè afwontman, pandan nan afwontman, li toujou ap retni kò l, li pa janm la. Kounye a nou vini, pandan n vini, toutan mwen menm toujou nan kouri, kouri, depi w wè afwontman ap fèt, yo ap tire monte, tire monte, m toujou pran yo, mwen ekate ansanm avè yo. Aprè m retounen, men m pa gen kote pou m ale. Se pa genyen ki rete la a, reziyen ki rete la. Pase si m te genyen, m pa t ap rete la. Kounye a la m vini, pandan m vini, m toujou la, m la, m la, m toujou ap di konsa, si timoun yo te gen yon bagay yo t ap fè, m te kapab jwenn yon kote pou m ta ale. Men kisa l fè, se ti ebenis li, ti kòdonye l fè ansanm ak gran frè a. Li konn al vann machan fè, depi mesye yo kache dife yo, Jenèf ale an fanmi fin kraze anba lavil lan, m vin pa ka ale paske se yon jèn ti gason li ye, m vin pa ka ale anba, li vin rete l chita la. Men pou fèt pèpetyèl ap fete, ou konnen zòn nan te kraze, pa gen moun ki te konnen si fèt pèpetyèl t ap fete. Men pèpetyèl se yon sen ki pa janm fete lòt kote, se nan zòn li l fete. Paske se fèt pèpetyèl, se li ki patwòn Dayiti. Men m toujou ap di pèpetyèl, èske w ap kite fèt lan pase pou w pa fete? Kounye a, se pandan evèn nan vin kòmanse, pè a kòmanse evèn nan katredal. Men pandan pè a kòmanse evèn nan katredal, epi aprè 4 jou, evèn nan vin monte nan chapèl lan. Pandan evèn nan monte nan chapèl lan, epi evèn nan kòmanse, epi se ti jèn yo ye, piske Tele Solèy vin ap pale kòman evèn nan ye, tout moun sòti, paske se yon patwòn li ye, li toujou rele tout moun pou vin envite, pou vin lakay li. Piske tout moun tande fèt pèpetyèl, menm lè yo tande zòn nan, yo chèche yon jan kantmenm pou yo vini. Pandan nan vini, epi moun yo vin nan evèn nan, ti mesye yo wè, piske zòn nan abandone, twòp fatra ladan l, epi timoun yo annik leve, yo vin ap pwòpte, lòt jèn timoun ap met ansanm a moun yo ap pwòpte nan ri Dèfonfò pou fè ti antre an, pou moun yo ka vini. Pandan vandredi 25, lè pwòpte an ap fèt, pandan mwen menm mwen nan evèn nan, m nan legliz lan, lè m tande gwo twi tire, men anpil moun ap bat pou yo kite legliz lan, pou yo deplase, men moun ki anndan legliz lan, manm akèy yo, tout ap fè moun yo ret anndan legliz lan, men yo menm yo ap tire monte, paske mesye yo ap pwòpte, ti mesye yo ap pwòpte. Kounye a, men m te legliz lan, men si mwen menm m te kanpe a distans, m t ap toujou rele pitit lan pou m t ap di l atansyon, paske m pa a distans ansanm avè l, m nan yon distans lwen. Lè m vini toujou m chita nan koridò a la, pandan m chita nan koridò a, tire, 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 apre m vin sot nan evèn nan. Lè tire, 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 li vini, li antre, pandan l antre yo te vin pran kouran, li vini, li vin vire kouran mwen, li voye l sou yon lòt kote. M di èske m ka pa renmen pitit mwen? M di, men pandan se tan yo pran kouran, li gentan travèse, li vin vire. Le moman li vin tounen nan ri Dèfonfò a, se nan ri Dèfonfò a mesye yo kanpe anba, bò katredal lan yo kanpe, se la yo fè baz yo. Yo fè yon abri moute men wotè, epi yo fè baz yo pou yo tire monte. Pase depi yon moun ap travèse ri Dèfonfò, fòk ou pridan anpil. Pandan ti pitit mwen an gon bwèt nan men l, yo ap pwòpte, pandan yo ap pwòpte, epi bwèt lan nan men l, li pral jete fatra, pandan li pral vide fatra sou pil fatra, yo lage foul. Lè yo ap tire, yo tire men mwen, m pa atan toujou si li te ka kanpe al pral jete fatra nan mitan lari an pandan l tande tire an. Epi se pandan m kanpe nan koridò a la, epi m gen yon de ti mesye ki vin parèt, epi m wè yo gade m, yonn rele m, li di vin pale w. Epi m wè kè m fè fap. Pandan li di kè m fè fap, li di konsa, e Mesli pran bal dèyè a wi. M di o, m di ki kote? Se le moman, m t ap koute SIH 2000 pase mwen se yon fanatik nouvèl m ye. Pase mwen menm jan w wè m ye la, depi m pa tande Zenith, m pa tande SCH 2000, m pa viv. Menm lè tout lòt radyo m tande yo, men mwen se yo menm m koute, se avè yo m konekte. Kounye a lè m ap koute, lè mèt mo ap di konsa, men Bouklin ap tire bal, ap chante Bouklin, moun ap mouri, men bèlè moun ap pran bal. Telefòn nan nan men m, m ap fè nouvèl. Epi se le moman lè ti gason an vin rele m, li di m sa, epi lè m annik kanpe m di zanmi an konsa, E Mesti pran bal wi, li di ki kote. M di nan foul ki pase dèyè a. M di w pa tande foul yo pase dèyè a. Kounye a li di m tann li lè tan mwen menm pou m gentan ale, yo gentan pran l yo desann avè l anba mòn nan pou yo al avè l lopital. Lè yo rive anba mòn nan, lè pou chofè moto a al ansanm avè l, chofè a moto a pa vle deplase, li di pou yo ba l 1000 goud sou lechan pou l deplase. Epi tout moun revòlte nan kò chofè moto a, li vin pran l. Lè moman mwen menm mwen lè m rive, M jwenn li sou moto a pa gen moun. Lè m ale pou m pase pye m pou m monte moto a pou m al ansanm avè l, epi m wè l dekonpoze, lè l dekonpoze, mwen menm m vin pèdi ekilib. Kounye a vin gon vwazen m ki vin pran l ki al ansanm avè l. Lè vwazen nan, lè m prale lopital lan, yo di m non m p ap ka ale lopital lan, yo p ap resevwa, on sèl moun yo ap resevwa k al ansanm avè l lan. W ap tann moun nan ki vini an, paske si m ale deyò a m ap rete. M rete vrèman vre m tann. Vwazin nan vini, lè l vini li di m li gentan nan sewòm. L ap pran swen. Men nan ki pati nan kò l li te resevwa bal la? Li pran bal lan nan pye dwat lan. La l pran bal lan. Epi l mouri? Wi. Sou konbyen jou l mouri menm? Li mouri samdi 26 a inè. Li mouri. Kijan w konprann sa? Li pran resevwa bal lan nan pye dwat epi tou li mouri? Nan pye dwat lan la l pran bal lan. Epi tou l mouri? Wi. Li te soufri lòt maladi? Li pa t soufri kenn lòt maladi menm ditou. Pa t gen kenn okenn lòt maladi menm menm ditou li te soufri. Bon menm fyèv e pa yon timoun ki konn gen fyèv fasil li ye menm ditou. Men, èske l pa t konn fè pati de mesye k ap tire ansanm yo? Paske ou konnen se echanj ki li ye. Non. Li pa t konn fè. Se, pou m byen di w, se kòdonye m di w li fè, epi li konn fè braslè atizana yo, se bagay sa yo l konn fè. Tou nòmal ou konnen lè mesye yo ap tire yo toujou kòmsi gon ti jan yo kanpe pou yo gade ki jan tirè a ye tiyan ye. Men si se pou fè pati mesye yo, li pa konn fè pati mesye yo. Ki laj Steve genyen? 19 an. Li fèt 7 me 2002. Ki non konplè li menm? Charles Steven. Ok. Ou menm ou se manman l? Wi. Ki non konplè ou menm? Julie Malina. Depi kilè w abite sou Bèlè menm? M abite sou Bèlè depi 2008. Fen 2008 pral pran 2009. M abite sou Bèlè. Konbyen timoun ke w genyen? M gen 3 pitit m te gen, m pèdi Charles Steven m rete 2. Deja 2 fi w rete? Pèdi l? Charles Steven dezyèm. Men kounye la ou pèdi Charles Steven, èske antèman an fèt deja oubyen? Antèman poko fèt. Kisa k fè l poko fèt? Sa k fè antèman poko fèt? Nan moman k vin rive, m pa gen moun ki reskonsab anyen pou mwen. Paske se Charles Steven ansanm a Stevenson, se yo 2 a m gen ki pi gran, se yo ki konn ap fè ti aktivite, ti atizana m di nou, ti kòdonye an, se yo ki konn genyen pou annik vin pran pou yo pote pou mwen, pou mwen menm ansanm avèk ti fi an, men li e dènye pitit lan. Se yo menm ki konn ede nou ansanm avè l. Depi mesye Jovenel annik fin mete mesye kache dife yo anba, mesye sa yo vin bloke zòn nan, timoun yo vin pa ka fonksyone. Men Jovenel mouri kounya la. Jovenel mouri, men se Jovenel ki mete yo la, se Jovenel ki te plante yo anba. Jovenel te, yo te fè konnen depi Jovenel la, toutotan ke Jovenel la, yo pap janm deplase. Se sa k fè jis kounya toujou, yo fouye tou, tankou jan w wè mesye vilaj yo te fouye tou pou tiye polisye yo. Yo fouye tou anba a, se dekwa si gen kèk moun ki ap desann anba pou moun ka tonbe nan tou yo. Yo kanpe anba la. Ou wè pandan ou wè nou vin kanpe la n ap fè entèvyou ansanm avè m nan nou tande jan yo ap tire. Yo tire monte. Paske zam ki nan men mesye sa yo, yo fè konnen se Jovenel ki ba yo zam lan. Tout mesye krache dife. Menm lè ou wè Babenkyou di konsa, o wi, li fè lapè, Se pa lapè pèpè l ye. Lè l te di gen manifestasyon ki t ap fèt lan, pandan Babekyou ap fè manifestasyon, mesye yo ap tire anpil, monte, tire, fè gwo ti moute. Pandansetan l te di gen manifestasyon, se pou yo menm y ap fè manifestasyon, se yon lapè y ap mete. Yo menm yo pa t al nan manifestasyon, se tire yo t ap tire pandan mwen menm pitit mwen an mouri toujou. Ok, ou pèdi yon pitit gason se vre, men ou konnen gen anpil tire toujou. Kisa ki fè ke ou menm ou toujou rete abite sou Bèlè? M pa genyen. Se gen m pa genyen. Si m te gen, m t ap deplase sou Bèlè. Paske toutan m toujou di, si m te pose, wè, e moun Okap mwen ye, m di si m te posede on 20 mil dola konsa nan men m, rive m t ap rive, m t ap pran machin, m t al anfèmye kay nan peyi m pou m te rete nan peyi m, se paske m pa genyen, m pa janm gen posiblite pou m jwenn on kote, e m pè desepsyon, m pa pral pran desepsyon ka moun. Ok, e kisa w ap mande avèk moun k ap tande w e k ap gade w la menm? Moun k ap tande m yo, tankou mwen menm m konnen gen anpil enstans konsène ki reskonsab tankou nan pati opozisyon, tankou Chilè Lidò, ansanm avè senatè Rika, Bonplan, m ap mande Youri Latòti, m ap mande tout, pou yo tout kapab tande m paske m gen yon mò ki kouche nan mòg e nan Zenith pitit lan ye. Men nan moman la kounya la, paske chak kou pou m ale anba, m t ale pou m t al pran pri antèman, lè m rive pou yo takse m, m pa wè kisa pou m di, m oblije m pa ka di anyen. Yo te mande m, gen pri 40 mil, dènye pri an ki pi piti. Dènye pri malere an e 40 mil dola yo di m li ye. Men m pa gen yon goud. Menm pri m oblije m pa ba l kenn pri menm ditou. Mwen oblije mwen tounen mwen vin chita. Chak jou m chita se dlo nan zye paske m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa gen manman, m pa gen papa e pitit yo e mwen k manman, e mwen k papa, e mwen k leve yo. M pa gen moun ki ede m. Ou poko fè demand lan non avèk non moun ou site yo? M ap mande nan demann mwen mande pou yo m fè a, mwen mande pou yo kapab tande m la, paske pou yo wè kisa yo ta ka fè pou mwen, pou m wè si m te ka antere pitit lan, paske mesye sa yo, lè yo tire yon moun anwo isi an, si se pre yo, yo tire moun nan, se pran yo pran moun nan yo boule l. Ou menm kòm paran, ou pa jwenn li pou fè fineray li. Se tout jounen, depi yo annik wè yon moun, se Bèlè moun nan, yo santi moun nan soti Bèlè, yo pran moun nan, yo tiye l, yo boule l, yo kanpe dèyè abri an. Bò Nazareyen an, y ap boule moun nan. Ou menm w ap wè gwo kawotchou ap moute, yo ap boule moun nan. Paske mwen menm, paske pitit lan, e pitit pa m li ye, m pa ta renmen pou m ta pèdi l, men nan moman ki rive, sikonstans ki rive m pèdi pitit lan, m pa ta renmen pou se jete pou m ta va wè pou m pral jete pitit lan, m ta renmen pou m ta ba l yon fineray. Èske ou gen nimewo telefòn ou kapab kite? Nimewo telefòn nan mwen e 31 64 59 69. Raple nou non w ankò, non konplè w ankò. Julien Malina. Dakò, mèsi.